N ap di bonjou avèk tout fanatik Black Pierre yo. N ap di yon gwo mèsi dèske nou te dòmi kote nou reveye, nou di Bondye mèsi. Paske gen anpil moun ki pa gen chans sa a pou yo dòmi, pou yo reveye. Si nou la jounen jodi a, se yon gras Bondye fè nou, se yon favè Bondye fè nou. E n ap salye atis nou Amancia, yon bèl aktris, li menm ki toujou ap fè efò ansanm avèk nou, ki toujou nan travay la, ki pa janm dekouraje. N ap di l yon bèl mèsi pou sa, pou pasyans li, kouraj li. E kote nou aprann konnen nou trè prese, bouk chaje pa kanpe, nou aprann konnen gwoup 400 Mawozo te antre Kwadèboukè kote yo te touye anpil moun, yo te boule anpil machin, kote nou aprann konnen nou gen nan tèt gwoup 400 Mawozo se Lamò 100 jou k ap kòmande e gwoup 400 Mawozo. Gen anpil moun ki te di ke yo pa t tande gwoup 400 Mawozo, gwoup 400 Mawozo te fè yon frèt, men nèg yo te frape Kwadèboukè pou bon semèn pase a, anpil pitit Bondye te pèdi lavi yo. Imajine w, yon Kwadèboukè ki te alèz, yon Kwadèboukè ki te dous tankou yon siwo, men kounye a lè w rive Kwadèboukè, fò w ta di se lè ou nan Dèlma 2, se lè ou nan zòn Site Solèy, se lè ou nan zòn Gran Ravin, Vilaj de Dye, se konsa Kwadèboukè tounen la. Nou pa konnen ki solisyon k ap vini. Paske nou wè nan peyi Dayiti la kounye a mezanmi se yon sèl bagay depi prezidan sa ap moute a se yon sèl bagay depi prezidan an fèk pran pouvwa li se mesye Jovenel Moïse se konsa peyi Dayiti li menm li an l ap pèsekite pitit Bondye ap pèsekite yo pa janm ka viv anpè anndan peyi Dayiti. Mezanmi nou pa konn kot sa prale paske se bandi kap kòmande yon peyi, se bandi ki gen pouvwa, bandi ap moute sou chèn televizyon, nan radyo yap pale, mezanmi nou vin wè se bandi ki genyen pouvwa nan peyi dayiti, nou mèt di nou pa gen leta nan peyi dayiti, paske yon pakèt ti inosan kap plede mouri nan peyi dayiti, yon pakèt pitit Bondye kap plede mouri nan peyi dayiti, pa gen yon moun ki janm di yon mo, se sèl Bondye ki pou di yon mo nan pwoblèm peyi dayiti. Mezanmi nou trè prese nou rapid nap aprann konnen la fwa denyè a bandi antre nan dèlma 32 yo fè anpil aksyon kote yo tiye anpil moun nap aprann konnen yo fè nou konnen Atis Rutshelle yon bèl aktris ki vrèman popilè ki pèdi yon frè li nan masak sa. Yon bèl aktris ke mwen renmen manzè anpil paske manzè fè anpil efò nan mizik konpa. Li fè anpil efò son fanm vanyant kòm moun yo konn dil la Rutshelle respè pou ou fyète pou ou kouraj paske ou arive pèdi frèw nan yon masak ki fèt Dèlma 32. Mezanmi nou trè prese nou trè prese e so semèn pase a la m tap gade gwoup Barbecue mete deyò li menm ki di w ke fòk prezidan Jovenel ale men map poze tèt mwen kesyon e Barbecue Jovenel se te yon sèl kisak pase èske se yon dil ki mal fèt paske mesye bandi sa yo se konsa yo toujou ye paske depi nèg sa yo bezwen lajan yo pa jwenn lajan pou yo brigande yo pa jwenn gagòt pou yo fè yo arive mete tout sekrè prezidan deyò, mete tout afèl deyò. Nou te wè yon pakèt pèp ki fou dèyè Babekyou, Babekyou ap moute sou lèzond, l ap fè konnen sou rezo sosyo, fòk prezidan Jovenel ale, paske pèp la grangou, pèp la bouke, li pa kapab sipòte ankò. Mezanmi kote peyi sa a prale mezanmi? Pou yon bandi gen tout otorizasyon sa a pou yon bandi jwenn tout popilarite sa a, li menm pou l ap mete mas pèp dèyè li, epi pou fè konnen l ap manifeste, l ap kraze brize, l ap boule machin, l ap fè yon seri de bagay, paske li gen pouvwa nan men l. Men yo pa ka di yo anyen. Nèg yo ale Matisan, gwoup Gran Ravin, gwoup Vilaj de Dye, bloke yon peyi. Moun gen kay yo ou pa ka dòmi nan kay la pou tèt kisa bandi achte peyi a. Mezanmi map mande yon bagay. Li lè li tan poun sispann paske dyaspora ap soufri, paske gen dyaspora ki ta renmen vin antre nan peyi Dayiti pou yo envesti, pou yo mete travay. Ou konprann? Pa ti bann ti gang sa yo, ti kokorat sa yo k ap vòlè a paske pa gen travay. Si yo te gen travay, Yo te gen yon moun de byen ki t ap panse avèk vi yo, ki t ap panse avèk lavi yo. M kwè gen anpil nèg ki arive manyen zam jounen jodi a, se sitiyasyon ki fè yo manyen zam. Paske yo pa t ap janm renmen manyen zam nan, mezanmi. Mezanmi, ann pran konsyans, peyi a li soufri twòp. Twòp pitit Bondye ap soufri. Sa k Kanada, sa k Brezil, sa k Chili, sa k Sendomeng, yo bezwen antre lakay yo, yo bezwen vin wè lakay yo. Lepli souvan, lè moun nan ap viv nan peyi l, li santi l li pi alèz. Li pi alèz. Paske lè w nan peyi etranje, imajine w, bil kouran pou peye, fòk ou leve ou al travay, kay pou peye, yon seri de bagay pou peye. Men, peyi Dayiti, nou ka travay tou, mesye, nou ka fonksyone tou, menm jan tout peyi, lòt peyi ap fonksyone. Li lè li tan pou nou, pou sa chanje, mezanmi. Depi nou pran pouvwa, se kòmsi pouvwa sa son pouvwa gagòt, pouvwa sa son pouvwa degrenn goch li ye. Moun pa ka fonksyone nan peyi a. Sitwayen pa ka, boujwazi ladann, klas mwayèn ladann, prezidan ladann, tout moun ap soufri, pèp la ap soufri. Nou pa ka di anyen. Manje chè, tout bagay nan kò pèp la, tout bagay nan kò malerèz yo, pitit sòrèt ap mouri, boujwa menm ap toujou rete boujwa, klas mwayèn ap toujou rete klas mwayèn, pitit nèg yo ap etidye aletranje, nèg la fin mete, gen senatè ki fin mete manifestasyon an deyò, epi lè w tande li lage moun ap mouri, epi sètadi ke li menm pitit li ap gradye nan peyi etranje, epi li annik pran avyon, li pase pa Sendomeng, ou tande l al nan gradyasyon pitit li nan peyi etranje, e sepandan li met peyi a nan cho, li mete kawotchou ap boule, lè sa a, lè kawotchou ap boule, se pitit sòrèt yo k ap mouri, non li menm li gentan fè zèl, l ale. Ebyen, se konsa, mezanmi, li lè li tan pou peyi a jwenn yon solisyon, li lè li tan pou peyi a jwenn yon chans, nou pa ka fè peyi a konsa, nou pa ka fè peyi a mal konsa. Prezidan nou menm, nou te asepte prezidan, nou te vote prezidan. Anben, tann prezidan fè 5 an, apre sa, la remèt pouvwa. Se konsa, mezanmi, m p ap fè anpil pale, mwen prale, m ap kite nou. Tout moun k ap gade videyo sa, se pataje videyo a. Pataje videyo a, kite yon like, ban mwen yon kòmantè, ban mwen yon grenn abòne, paske l ap itil mwen anpil, l ap itil mwen anpil, e mwen renmen nou, mwen renmen nou, paske n ap fè travay la, n ap ede m fè travay la mache, mwen renmen nou anpil, m la pou nou, paske san nou menm, m pa ta ka la jounen jodi a. M ap di nou yon bèl mèsi, babay, a la pwochèn.